Zanmi m, pran yon ti tan, gade videyo sa a, ou p ap regrèt sa w pral gade a. Sitwayen sa a ou wè ki gen mato nan men l lan, se li menm ki mari demwazèl sa a. E eleman sa a li menm se mennaj demwazèl la. Sa k vin pase kounye a, misye leve l al, misye al travay, epi mennaj demwazèl la li menm vin wè l nan kay la. Sepandan, li bliye si mari l gen pou rantre nan lè sa yo. Pandan misye ap parèt avèk yon zanmi l, yon kòlèg travay li, li sanble ap diskite sou kèk bagay ki sa k pase nan travay la, kòman travay la ye. Epi se konsa, li rive devan fenèt lakay li, l ap pale, l ap diskite avèk zanmi an, epi pou yo chak al fè wout yo. Se konsa, madanm misye li menm anndan an avèk mennaj li, li bliye si nèg la li menm li nan wout l ap vini. Sepandan, nèg sa li menm ki mennaj demwazèl la, li manke pridan tou. Paske si fi a di w li gen mari epi pou ou menm pou w anndan lakay li konsa nan lè sa yo. Epi misye li menm li bliye, gen anpil nèg le pli souvan lè y ap rantre sot travay, yo bliye si yo gen madanm nan kay, donk rantre lakay ou zanmi. Menm ke ou t ap toujou al pran sezisman, ou t ap toujou al pran kè sote a, donk rantre lakay ou. Se konsa, misye parèt nan fenèt lakay li a, epi li wè madanm ni avèk mennaj li k ap enjoy yo anndan. M kapab konprann ke si se te ou menm kòman w t ap reyaji. M konnen, m konprann ke si se te ou menm, mato nan men w lan w t ap itilize l. Men misye li menm li te prefere itilize dlo nan je l pito. Olye pou misye ta moutre ke sa pa twò deranje l, m p ap ba w manti zanmi m, misye pete kriye. Epi 2 moun yo pa janm wè si misye rive nan fenèt lan, se enjoy y ap enjoy yo. Se konsa, misye pran wout pou l rantre lakay li. Moun yo yo menm, yo bliye tèt yo. Se enjoy y ap enjoy. Donk, yon nèg ki pran tout tan l pou l travay, pou l okipe madanm ni pitit li, epi pou l leve yon bon jou pou l al travay, lè l ap rantre se sa l vin jwenn. Misye pwofite rantre avèk zanmi an, pou petèt pou zanmi an ta ede l mete ola nan sa k pral fèt la la oubyen nan sa misye wè a. Lè misye rive, se kounye a moun yo sote yo wè misye rantre nan kay lan. Oubyen petèt tou, fi a se ekspre l fè jis pou misye te kapab kite kay la ba li pou li menm avèk mennaj li an. Se sa m te ka di. Se konsa, zanmi misye a pwofite ap di misye konsa, fanm sa pa fanm pou ou. Fanm sa pa fanm pou rete, ou pa ka ap travay konstriksyon, epi ou kite madanm ou nan kay, lè w rantre lakay ou epi men sa w vin jwenn. Donk demen si Dye ve, imajine w lè m pral eksplike nèg yo sa nan travay la, kòman sa pral ye pou wè. Kòman nèg yo pral trip sou ou nan travay la, e mwen menm m ap di yo sa. Donk sa, jan w ap plenyen, w ap di w gen bon fanm ou se ou menm ki plis djòlè nan travay la. Epi men sou kisa w vin tonbe. Pandan w ap di madanm ou p ap twonpe w, madanm ou p ap sesi sela. Ebyen e sa, kisa?